Mezanmi frè m sè m yo, lapè Bondye avèk nou tout. M envite nou vin tande koze k ap pase anndan legliz jounen jodi a. Lè nou wè pastè ranpli ap vole anlè, nou di se espri k desann. Tandike nou pa konnen si Labib di nou, dèfwa nou konn louwe yon mouton, poutan se yon lyon ki kouvri avèk yon po mouton. Vin koute koze k ap pase anndan legliz avèk frè nou e sè nou ki se pastè legliz avèk madan pastè. Nou vin koute byen pou se pa mwen menm ki di nou, pou nou pa di se mwen ki te di, madan pastè Muscadin te deklare li divòse avèk pastè Muscadin. Se sa k fè dèfwa nou wè pastè Muscadin met ajenou nan legliz la, lè l fin jwenn kont lajan, l ap kriye poutèt madanm li kite l, nou menm nou pa konprann, nou di se espri Bondye ki desann sou li. Kounye a se nou menm k ap wè ak je nou, se pa mwen menm k ap di nou. Koute byen pou nou tande sa k pase, tande. M ale. Sa p ap koute nou 5 kòb si nou ban m yon ti like, si nou ban m yon ti grenn abòne, e si nou pataje videyo sa bay chak frè nou avèk sè nou, pou yo kapab tande tou, pou yo pa di se nou menm ki te di. E tout kilòt li deyò, se pa de zen ki anndan an, zen ni lidè. Ni lidè ou wè k ap pran pòz yo jounen jodi a. M ap pale a tout moun wi jodi a. M di nou ou wè dosye sa, se yon dosye m ap fin pale, m ap fin pale de li jodi a, m p ap janm pale de li ankò. M antere l, m antere l, m fini avè l. M pa madan Muscadin ankò. Trè byento, m a montre nou divòs mwen, m pa madan Muscadin ankò. Mwen menm m wè l ap di sa an katchimimi, fè l anba tripotay anndan legliz la, m pa nan tripotay mwen menm. M granmoun, lè m t ap marye avè w m te gen 22 zan, m te marye avè w. Kounye an la m gen 45 an, m granmoun. M ap gouye anba yo, anba ipokrit yo. Yeah. Depi sou tan Jezikri m ap gouye anba nou. Mwen m te nan mitan nou m t ap gouye anba nou bon kounya la. M pa nan mitan nou. Nou pa ka ban m pwazon, nou pa ka ban m kout poud. Epi li fini pou kounya la m pa ta ka gouye anba nou. Oh, gad kijan nou ipokrit. Nou bliye, nou bliye vit. Nou bliye vit. Menm twalèt nou poko sèch kote nou te twalèt nan lakou lakay mwen non. Epi kounya la pou n ap pale mal. Oh! M te gentan pa bon pou nou. Ah! Mezanmi se mwen wi. Mwen wi 2010. Mwen. Mwen Marie Magdala Chery 2010 Delma 40 a. Genyen m resevwa pwatrinè, genyen m resevwa malad, enfeksyon, genyen m resevwa menm soulye nou pa ka met nan pye nou. Wi jounen jodi a pou n ap pale mal, pou nou monte sou rezo sosyo pou n ap pale mal. Humm. E m pa ka di m te kite pitit mwen pa al lekòl pou m te voye nou lekòl, men m voye nou lekòl de primè. Jiska la, jiska, jiska linivèsite. Jiska prezan e sou kouraj mwen wi. Mwen menm nap trete bouzen jodi an wi. Jiska prezan e sou kouraj bouzen an wi nap viv. Nou pa konn sa? M pat jwenn mesye a on goud non. Non. M pat jwenn li a on goud. E nou k te travay ansanm pou wè sa w wè k la. Sa w wè k fèt la. Se nou k travay ansanm pou nou fè l. So, e pou on nèg on fanm fè. Se on fanm on gason ki fè youn lòt. So, lè n ap pale de mwen, m espere ke yo mete nou chita, yo ban nou achiv de mwen. Paske jodi an la, jan de nou menm, m te konn ap ede, sa men dwat fè, men goch pa bezwen konnen l. So, se mwen. Mwen wi, mwen. Mwen wont pou nou. Nou pa gen vizaj. Nou pa gen vizaj, nou pa gen nen, nou sanwont. Menm si m te mache sou do pye nou, m te mache sou do pye nou, m te fè pye, m te pile pye nou, pye nou te fè nou mal. Nou ta plen nan kè. Nou menm, nou kanpe devan m la, nan figi m la. Bon, mwen menm mwen wont pou nou wi. Depi 2017 wi, n ap anmède m sou rezo sosyo. M pa janm reponn nou non, paske m wont pou nou. M wont nou devan lasosyete pou jan m t ap viv avè nou, jan m te mete nou anlè. Epi jounen jodi an, m se matlòt nou. Nou di m sa nou vle. Nou fè sa nou vle. Nou trete m jan nou vle. Monchè m wont pou nou. Ayisyen, moun pa ka.